Mwen p ap janm bliye 3 septanm, se jou papa m te mouri. Apre sa, pandan m t ap dòmi, mwen te fè yon vizyon. Li te vin pale avèk mwen, li di, Wyclef, misyon w fèk kòmanse. Fòk ou pale a jenès yo nan lang pa yo. Se lè sa mirak lan kòmanse. Alors, je m'appelle Joseph Christel. Je m'appelle Joseph Christel, pardon. Donc là, on a créé un rassemblement en fait aux abords de l'ambassade de la République dominicaine, en fait, pour protester par rapport aux persécutions subies par nos compatriotes et également ce projet de loi pour rendre apatrides les Dominicains d'ascendance haïtienne. Donc nous sommes là pour dénoncer. En fait, il y a un groupe sur Facebook de, comment dire, de jeunes de la diaspora haïtienne. Donc, par rapport à ces événements qui se passent en République dominicaine, donc plusieurs ont manifesté l'envie de vouloir créer un rassemblement, mais bon, donc avec quelques membres, on a décidé de mettre en place ce mouvement, de le faire de manière concrète. Nou menm jounen jodi a la nou vini devan anbasad Repiblik Dominikèn nan pou nou ka manifeste kont enjistis ke y ap fè pwòp frè nou k ap viv nan Repiblik Dominikèn. Nou menm antanke jèn, nou pa sèlman jèn, antanke granmoun, antanke Ayisyen, tout moun ki konsène, nou menm jounen jodi a nou la pou nou reprezante Ayiti antanke pwòp pitit tè a, peyi a, menm si gen moun ki pa fèt Ayiti, gen ki ne an Frans, men nou gen san ayisyen k ap koule nan venn nou. Jounen jodi a nou kanpe la avèk pankat nou nan men nou, drapo nou nan men nou pou nou di non a la vyolans, non kont lenjistis ke y ap fè frè nou sibi an Repiblik Dominikèn. Yo vote yon lwa ke depi pitit la ne sou Repiblik, nan tè Repiblik Dominikèn nan apati de 1929, li ta sipoze dominiken. Donk, yo retire lwa sa a, yo di li pa sipoze gen nasyonalite ankò. Nou menm, n ap lite kont tout bagay sa yo. Etidyan k al etidye lòt bò a, k al chache lavi, pèdi lavi yo. Fò nou konnen ke doulè yon manman, se yon gwo doulè. Pitit la al chache lavi, sa l retounen se kadav pitit li k retounen. Ou wè sa m di nou an? Donk, mwen menm, antanke jèn, m kanpe, mwen di non, non a la vyolans. Donk, anpil moun avè nou la, n ap mobilize, mobilizasyon an manch long. Tout tan yo pa kanpe avèk tout stipidite sa ke yo menm y ap fè a, nou p ap kontinye, nou p ap kontinye kanpe. N ap still manifeste pou nou moutre yo kisa nou vo. Paske nou menm se moun nou ye, nou pa bèt, nou pa chen. Epi n ap di Ayisyen pou lavi, di yo sa. Mwen m rele Patrice, koni sou non Nèg Reyèl a Paris, ou wè sa m di nou an. Yeah. Bon, sa misye di a se yon 100 pou 100 verite misye di, ou wè sa m di w lan. Si jodi a m la, se paske m pa renmen sa k ap pase nan Repiblik Dominikèn nan. E aprè, konpatriyòt nou, pa chyen, yo trete n kòm chyen laba. Bon, nou la menn pou n mobilize, pou n lite kont sa k ap fèt la. Se sa m di nou an. La nou tout se Ayisyen. Nou tout se Ayisyen, nou pa renmen sa k ap fèt la. Se konpatriyòt nou k ap tonbe, se frè n sè n k ap tonbe. Nou la pou n di aba enjistis, aba tout sa k ap fèt kont Ayisyen. Deja, nou menm Ayisyen a Pari, nou rete kwense sou nou menm. Ou wè sa m vle di a? E aprè, bon, la, nou pa gen anpil moun avè nou, men moun y ap vini aprè. Sa vle di, orè a, gen moun ki pa ka. Lè a pa koresponn yo, y ap vini talè. Ebyen nou la, n ap kòmanse avèk kategori nonb moun ki la, apre sa tout moun ap vin aprè. Nou konsidere kòm nou se Ayisyen, fò imaj nou pwojte a, nou pa vin pratike l aprè a Pari, se tout moun ki edike la, n ap fè bagay yo an silans, an maj de silans. E aprè pou nou kontinye bagay yo kòmsa. On est tous des citoyens haïtiens dominicains. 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 On est tous des citoyens. Soyons des voisins et non des assassins. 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 Marchons unis, marchons unis, dans nos rangs, point de traîtres, du sol soyons seuls maîtres. Marchons unis, marchons unis pour le pays, pour les ancêtres. Marchons, marchons, marchons unis pour le pays, pour les ancêtres. Voilà. Encore, encore. Si yo di nou p ap rive, lè yon pòt fèmen, se lè sa yon lòt ouvè. Peyi mèt seche, men lapli gen pou l.